Bon, m ap preche levanjil la bay moun yo levanjil la. Daprè chapit 16, daprè chapit 16 a kontinye, le vèsè 12 a 13, li di w naje pou w soti. Konprann? Naje pou w soti. Ou pa ka di w, ou pa gen frijidè. Ou bezwen dlo fè glas, w ap fè makak. Ay! Fò m kòmanse konpoze chan chante m la tou. E pase lè yo kwaze avè m antanke yon pastè, pastè legliz ki pral bay moun yo levanjil la pou mwen. Ou pa microwave, ou pa microwave. Ou bezwen manje w chofe. W ap fè makak? Wè la de koze. Ou pa. Bondye beni w frè m nan. Oh, sa w ye? Oh pastè wi m ye frè m. Pa gen anyen deyò a. Fòk ou gade nan tan k ap vini yo la. Fòk ou gade timoun pa respekte manman. Wè sa m di w la? Nan se tan ki se rapwoch, dans ce moment, timoun pa respekte manman yo, e granmoun ap pran timoun. Sa k pran la? Sa w gen menm? Preche m ap preche wi. Kiyès w ap preche la? Dapre lalwa Moyiz la, Wè li! Welele! Dapre lalwa Moyiz la, chapit 15, a kontinye, lè w ap manje, pa manje pou kont ou. Wi, pa. Tande non. Sa w ap pale la? Mete w ajenou m priye pou ou. E pa fè betiz avè m. M di w m bezwen levanjil, e si m te bezwen levanjil, se nan men w m t ap pran l. Nan men stil de moun tankou m m t ap pran levanjil. Kilè m rekonèt ou? E pa kounye a m wè w la, m pa menm konn ki fanm ou soti, m pa menm gason. Ou pa menm fè konesans avè m menm. W ap vin kiyès ou ye? Oh, eskize m, padon Jezi, padon. Pale m de ou. Padon, padon. Non pa mwen se pastè Tizo. Pastè Tizo, olye ke mwen menm m bezwen yon predikatè, e m bezwen yon dyak tou pou ede m dirije legliz la. M se asosi, alyas 17 mil vòl, kòmandan jeneral pilòt nasyonal. Ok, ok. Èske w asepte Jezi deja? Bon, Jezi a li menm, m pa asepte Jezi a non, men nan jou k ap vin la yo, m te gen pou m te pran Jezi, m pa konnen. Ben, fò ta tou pran l, n ap fè wout la pase m gon tè m pral achte la, m ta swete. Fò wè m imajine w. Nan fanmi kiyès ou soti menm ou menm? Pè Lidye, Pè Lidye se tonton m. Kiyès ki Pè Lidye a? Pè Lidye, l ap pran pòz bòkò l mwen menm. Ah, Pè Lidye! Yeah. Ok, fanmi Pè Lidye w ye? Pè Lidye, manmi Makout e matant mwen. E vre? Wi, manmi Makout e matant mwen. Mwen menm bon, ou konnen mwen menm, se nan zòn nan m leve timoun nan zòn nan. La fanmi Dani, se la fanmi Dani. Tande. Wi. Jezi ale fòk li retounen, Jezi ale fòk li retounen, Jezi ale l gen pou l retounen, lè l tounen l ap tounen nèt, Jezi ale l gen pou l retounen. Repete nou, lè l tounen l ap tounen nèt. Lè yon ansyen chantèz ou ye, bon mwen menm, si m t ap antre legliz pou koral m gen, m pa kwè w t ap ka chante, t ap ka chante pase m non. Paske si m bay Jezi rès la mwen menm, m mache a tout koral mwen wi. Frè m nan, S. Byen lwen mwen te pèdi, Jezi vin chèche m. Se sou zepòl li te pote w. M byen kontan ak li, m tounen tonnè kraze m. Mwen p ap pèdi papa m konsa. Alelouya! Se pou sa Jezi rele m. Ou genlè konn al legliz deja? Oh! Se legliz wi, zanmi m. Ou dyak tande. Kote w rete la? Ann tou rive lakay la avè m. Kote Pè Lidye a rete menm? Bon, nou pral ba l levanjil la, si l vle l a pran l. Oh, m levanjil m ye, m pral bay levanjil la. M poko konvèti non. Oh, e vre, m mete ajenou. Hein? Mete ajenou la. Oh, konsa menm yo fòse moun pran Jezi? Mwen di w mete ajenou la, m ap tou ba w Kris. Gade mesye, Ranse, leve men w. Wi. Di Jezi, di Jezi. Oh, enben pou w pran moun nan Jezi, fò w wonfle moun nan? Poze, se Sentespri a m ap fè desann sou ou. Desann. Di Jezi. Jezi. M bezwen w kounya. Bezwen w kounya. Antre nan mwen. Antre nan mwen. Tonbe dyab! Tonbe dyab! Amen. Wi. Leve men w anlè. Balanse men w, balanse men w. Wi. Ou ka kòmanse preche kounya. Yes, m kòmanse preche? Ou ka preche wi. Byen lwen mwen te pèdi, Jezi vin chache m. Se sou zepòl li. M santi Sentespri monte sou mwen. Woy! Glwa a Dye, Jesus Christ! Se sou zepòl li te. Li pa fè sa gen pwoblèm. M byen kontan ak li m tounen. Mwen di fanm gon kote anba anba solèy pa leve, fanm gon kote anba anba solèy pa leve. Mwen di fanm o, fanm o, Men fanm gon kote anba anba, solèy pa leve. Ay fout, fanm gon kote anba anba, solèy pa leve. Lawouze tonbe anmwey, solèy pa leve. Fanm gon kote anba anba, o solèy pa leve. O fanm gon kote anba anba, solèy pa leve. Fanm gon kote, mwen di fanm gon kote anba anba, men solèy pa leve. O fanm gon kote anba anba, solèy pa leve. Anba, e se sa k fè ke m kontan. Ou fou! Oh! Tande, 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 tande. Se pou mwen vini? Tout kote m yo la men. Tout kote tout sa m ap fè nèt nan lavi mwen la. Kisa fanm fè gen avè w? Tout chante w ap chante fò w met fanm ladan. Fòk ou chèche yon fason pou boure fanm ladan. Naïka gon kote anba anba men solèy pa leve. Pa site non m. Pa fout site non m nan djòl ou. Pa site non m. Enben e sou moun ou ye. M ap chante chante m pa, m pa, tande, vòlè tou sispèk. M ap chante chante e se sa vò m ye m non. E tande non bòs mwen, pandan m ap pale la, m bezwen Ti Andre la, kòm se ou menm ki k ap mache afwonte tout nèg nan zòn nan. Ou pa bezwen Ti Andre pou mwen? Ou bezwen Ti Andre. Fò m mande w, ou bay se yon referans ou ye. Mache afwonte tout nèg nan zòn nan, si m pa wè Ti Andre pou ou. Nan kisa yo di w m ap travay? M ap travay nan lameri? Ou p ap travay nan lameri? Se sa k di w? E pa bagay la w ye? Ou bezwen Ti Andre. W ap mache chèche Ti Andre, e pa mwen menm pou w ap mande pou vòlè parèy ou a. Pou atoufè parèy ou a, e pa mwen menm pou w ap mande pou li non. Depi lè Ti Andre, depi w ap jwe Ti Andre konsa, Ti Andre genlè kraze w l pa peye w. Ou konnen. Depi w tande Ti Andre ap tande koze sò nan bouch ou konsa, Ti Andre met pye sou kou w l pa peye w. Kiyès Ti Andre pral kraze k pa peye a? Mwen menm ou wè m frekante tout nèg bò isi a. Ban m nouvèl Ti Andre. Ou wè ou menm m p ap leve w met sou vant mwen non. Ey djòl sal, djòl sal. M p ap leve w met sou vant mwen, alevwa pou Ti Andre. Kote m pral a Ti Andre, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. M pa pou Ti Andre. M pa dakò, men m pa dakò ou mete w sou mwen. M pa dakò. Ou pa dakò kiyès sa m te bezwen w? Alò kounye a M p ap janm bezwen w non. Bon lontan lè w te la w te on ti jan miyò, kounye a w vin pi mal pou m ta pran w. Kounye a m ta fache la, m ta fè kout san la, m di konsa, bon, m fout fè w kado m. Ou t ap kontan la. Nan men pou ou kote m ta pral avè w. Ou t ap kontan la. Ki bò m ta pral mete w lè m te pran w? M pa gen kote m mete w non. M di w sa mwen menm. Pwatchous m ye wi. Pwatchous m ye wi. Genlè pwatchous ki anmè w ye. Non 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 non. E pa sa ki dous la. Non non. Mwen m se pwatchous m ye wi. Lè m kouche, lè m kouche nan dirapwa djondjon, limena se detaye dwèt pou manje m wi. Genlè sa k amè a. Sa k amè a chak kiyè w pran se floup ou kouri jete l. Genlè se li menm. Se Remon mwen menm. Poukisa w pa di m sa? Poukisa depi w wè m se zen w ap fè bouyay bouyay. Mwen menm, mwen menm m pa, m pa, mwen menm. M ap lwe m wi. A se mwen menm Naïka k ta renmen w. Gade m byen pou wè si m ta renmen w nèg si m pa t ap rive sou ou. Ban m 500 dola. Ki pwoblèm ki t ap gen la? Ban m 500 dola m prete w, m prete w, m prete w mwen pou inèdtan. Men pou ou. M ap prete w. Ap pran pòz afè w, kisa w ye? Oh, kaka? Kisa men Naïka? Men mèt Naïka? Èske w moute bato a? E bato w moute, e pa avyon. Fòk w lanmè, mèt. E pa avyon moute, se bato w moute. Bato. Se bato l ye, se pa avyon. Mwen menm konn moute bato tou. Valè fwa lè n ap peche nan rivyè a, leswa e bato wi, e ti kannòt. Wi, e ti kannòt. Mwen moute gwo bato, gwo bato. Ponk ponk! Lè w tande bato yo pral pran fwontyè, w tande blan yo ap retire chèn pou bay bato sa antre. Ebyen se pa avyon moute, se yon bato moute. Tout moun ka moute bato. E tout moun ka moute bato? M ka moute l cheri. M ka moute l. Ou ka moute bato? Gras Bondye m ka moute l. Al nan vye dlo sal anba, lè lapli fin tonbe sou tèt dlo a, l ap bay dlo sal, w ap wè ti pwason, w ap wè ti kribich. Ou wè dlo sa yo? Hihi! M nan bato a, tande. Lè w tande bato m pral ateri Laska, koulangèt, m di Laskawobas. Lè w tande bato a rive nan peyi sa a. Kote blan je vèt yo wi. Menm kote l pase yo l pa menm sonje non. Ou pat menm konn kote w te pase, se anba bagay la, anba bato a yo te lage w e pa anlò. M rive an aswè, m rive an aswè. Epi fò m di w sa tou. Si w renmen yon nèg, se pa joure pou w ap joure l, se pa sou kote pou w pase. Lè w renmen yon nèg, ou vle nèg la kraze w, ou vle nèg la krabinen w, ou vle nèg la pase pay diven sou ou. De ki nèg w ap pale la? De ti Andre w t ap mande m pou li a? De ki nèg? Mwen menm. Ou menm pa wè nèg la non. Se gade Naïka mesye. M pa wè nèg la, w ap pale la, w ap pale la, m pa wè nèg la. Yon nèg ki kanpe devan m nan la. Naïka pa kite m fache non. M ap fè w kado m wi. M ap fè w kado pou yon minit wi, m wap fè enteresan. Epi Naïka m pa zanmi w tou, deplase ale. Lanmèd. M fout pa gen bèl la ansanm avèk ou deja. Ou konnen m pa zanmi w epi w t ap fin mande m. Ou t ap fin mande m pou Ti Andre. Anben m konn kot Ti Andre ye, fè m di w kote l ye. M konn ki bò l ye. Non w p ap di m li, se non m, se ansyen non m, ou p ap di m li. Naïka! Sa fò mal. Naïka! W ap konnen laplim pa leve mayi w. Jalouzi w ap fè pou Ti Andre la. Paske l se ansyen nonm li. Ansyen nonm mwen. Jalouzi w ap fè pou li. Naïka, ban m di w yon bagay. Èske tankou depi w sot nan vant manman w, èske se timoun ki fèt nan min ou ye? Ou konnen. M ta renmen konnen èske lè w te piti, chen te lanbe fwontyè w? Paske si ou nan zòn nan la tonnè kraze m, ou fin pran jako, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran Zimbabwe, ou pran si, ou pran ti pitit Silsiyis la, ou pran, ou pran pitit Magarèt la. Ou pap fè moun serye menm. Epi kounya la wap pran pòz wap pran pòz ou joure m joure m joure m. Renmen w renmen m la atò menm edon. Tonnè kraze m se pa vre. Hihii m pa fasil. M pa fasil. Nan zòn nan moun manman w pat pran nan zòn nan m pat wè l. Oh! Moun manman w pa t konn leve kouche adwat avè w. Manman m wi. Wi, m pa t wè. Oh, ou frekan anpil. Manman m pa t yon bouslin. Manman m pa t yon bouslin. Manman m te ansanm avèk, manman m te ansanm avèk Ashton. Lè manman m kite Ashton. Antre sòti. Manman m te avèk Ashton. Lè manman m avèk Ashton, Ashton pa vle bay kòb. Manman m kite Ashton. Manman m al pran, al pran, al pran ki patnè sa nan kou a la. Al pran Reginald. Pandan manman avèk Reginald, Reginald vin arive mouri, li kounye a al pran Obenn. Kounye a lè ki fè li te kite Obenn, se paske Obenn, Obenn se nan maji li te pran l. Lè li kite Obenn, li vin al pran ki nonm sa nan kou a la, al pran Ti Wowo. Manman w te kite a Ti Wowo? Wi, te kite a Ti Wowo. E Ti Wowo te manke touye manman w avèk yon pwent. Ou pa sonje sa non? Ou te piti. Yon kout bizbòl li te bay, li te ba l. Pou jalouzi. Fèzè. Pou jalouzi. M pa pale avèk ou. Se yon pwent Ti Wowo te ba li. Ti Wowo t ap pete kann kès. Enben vini m pete kann kès ou tou non. E sa fwa m mache nan mouda m vire tounen tout kote m ye nan mouda m ka pete kann kès ou. Mwen m tounen kraze m ta pito kann kès ou. M ta pito gouye son cheval. M ta pito desann nan raje a m gouye son cheval. M di w sa. E Naïka mwen menm m p ap janm bezwen nan lavi mwen menm Naïka. M p ap janm bezwen menm nan revelasyon mwen menm. Lwa e kraze m di w sa. M p ap janm bezwen mwen menm. Paske moun ou ye a, stil moun ke w ye a, mwen menm m p ap janm frekante w mwen menm. E menm lè w ta kriye nan pye m pou m ta, pou ta genyen m. M ap kanpe an ER, m ap kanpe yon lòt fason menn. Konpòteman m pa konpòteman w. M di w sa. Naïka gon kote anba anba, solèy pa leve. Fanm gon kote anba anba, men solèy pa leve. Hihi. Ouvè kò w, men papa w mawon kite zòn nan la, li pa ka met pye ladan l la, w ap vin pale kisa k papa w la. Papa m ki mawon? Papa w mawon. Papa m pran egzil. Li pran egzil. L al pran refij. L al pran refij. L al pran refij. Fè papa w met pye. Bon, m ap di w yon bagay. Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? Mande Bondye. Sa m pral di a la, pete fyèl mwen. Si nou pa t fè kout kreyon sa a, m te gentan voye rele zago loray wi baz. Dyab solèy la. Dyab solèy la wi. Voye rele zago loray. Ou sav gon dyab. Kèèy! Se mwen menm lòbèy wi. Mwen e la m mache tou wi zago loray wi. Misye di m konsa, ou pa bezwen pè. Jan pou sa fèt la l ap fèt. Ou wè si Kazèk Defo pa t fè kout kreyon sa la, lè konsa la, ou wè l mawon, mouri li ap mouri. Papa m gen pou l vini pita. Avan yè li l ap vin pita, li pa vini men jodi a li l ap vin talè la. Paske tout dosye pou l te manyen yo gentan manyen deja. Donk li gen pou l mete pye sou tèritwa sa. Mwen menm fòk. Jan nou konnen nou sakrifye lòt nèg la, nou sa asasinen nou. Pa asasinen papa m non. M ap di w yon bagay. M ap di w yon bagay. Fòk papa w mache nan lojik. Mwen menm Kazèk Defo e pa nèg k ap zanmi m, k ap janm zanmi m paske Kazèk Defo. Jodi a l pa ka zanmi w. L ap pran pòz chèf li mache prete kòb nan men moun li pa pèmèt yo. Jodi a l ap pran pòz chèf li, li pa ka zanmi w. E pòz chèf la pran wi. Men lè w te nan prizon an tou, ou fè figi w byen di. Ou fè figi w fè viji katavri. Ou t ap plenyen devan m, ou fè ti figi w mande moun k ap kriye pou kafalèt. M pa plenyen devan w. Mwen pran pitye w. M mete w o chwa. Lèzòm, eh, mesye, oh lèzòm. Lè ka di pa fè byen avèk kolonn moun sa yo. M mete w o chwa. Alò ou fè tout, m fè tout efò. Ki efò w fè? Pou m kreye yon alyans, yon amitye avè w pandan w te, m te fout reveye w pandan w ap dòmi, nan dòmi w m fout reveye w, mete w sou moun. Jounen jodi a pi gwo kout kouto a, ou soti bay mwen menm avèk papa m nan do. Eh! Yo ban m dan yo, yo pa ban m kè yo. Se mwen k pou veye zo m avè yo. M ap di w yon bagay. Tout se trèt o o mesye. Ah, te kò la grimas. Lè m mouri nan kale zonbi wi. Y ap fout kale w menm wi. Y ap kale w. O san o. Y ap kale w. Anmi nan lwa m nan. O san o. Anmi nan lwa m nan. M pral nan peyi m. Pitit Lamèsi w ye? M pa pitit Lamèsi men lè gon bagay ap fèt nan son tou mwen menm fòk mwen antre nan fòk mwen di nou tout vakabon. Mesye m pral nan peyi m. Kisa w ye pou w pot konsèy pou moun? Igor se mwen fanm sa la. Mwen menm gwo fanm. Genlè ou pa wèl sanble yon bout patat, ou pa fout wè sa. Mwen menm nyanny a. Ou fout bezwen al fout gate ras mwen. M damou w, ou wè l pa ka gade m non. Genlè gade tèt fanm nan pou wè, gade tèt li pou wè. Mwen menm Tèt li fout sanble avèk yon tèt balon baskèt. Li fè m byen wi. Li damou m wi. Djelere ou ka al nan relasyon a fanm sa ou wèl grennen balon baskèt anndan kay la wi. Djelere ret nan wòl ou Djelere. Djelere m pa nan bagay. Ala, ala avè yo. Sa m wè a se sa? Men mande m men li pa mande. Se Djelere se ma fils. Donk je n'étais pas là. Et depuis quelques jours, depuis quelques jours. Oui, depuis quelques jours. Donk Djelere. Daddy. Ou wè la sè de la Mèsi. Ok. Donk, je n'étais pas là. J'étais un petit problème avec la Merci. Alors que j'étais vraiment inquiété pour ma fille. Elle s'appelle Djelere. Oui, c'est moi qui elle s'appelle. Bien. C'est moi. Donk, kounye a la, mwen te mande l pou la Mèsi, li di m la Mèsi. pa la. Alò, e, C'est ton sœur, c'est ton sœur qui est là. C'est pour cette raison, je passais ici pour donner quelques nouvelles avec, pour donner avec à la messe. À la messe. E, di la mèsi ke m bezwen. Donk, oubyen, ok, mèsi, mèsi. Mèsi, hein. Di la mèsi konsa, mwen bezwen pou m pale avè l. E pou l bliye tout sa k te pase antre nou, paske nou se Ayisyen. Franchman, gen moun m pa ka konprann. Hein? Gabo pa ka kite anyen lakay mwen? Dèyè televizyon m rete a Gabo pran li vann li. Gabo pa pase lakay mwen jodi a non. M ap tounen te gwo wòch jodi a. Oh, Jenny, sa gen, kòman sa ye? Ka pa pale pou kò. Asosi ret lwen mwen. Ou menm ak Gabo se de kòlkòday nou ye ret lwen m. Tande, ou pa ka fè sa konsa cheri, ou pa ka nève nan nivo sa. Ou pa, sa k pase, sa w genyen ak Gabo la? Alò, ou pa konn sa Gabo fè mwen menm? Ou pa konn sa Gabo ap mache fè nan zòn nan? Ankò, li tounen fè menm bagay toujou? Gabo pa kite anyen lakay mwen non. Woy! Menm kabann mwen Gabo vann wi, pou l al nan bouzen. Men poukisa w ap fè, w ap fè manti sou Gabo? Kòman Gabo vann kabann ou, li pou l al nan bouzen an, sa k pase? Asosi menm pantalèt nan dèyè m Gabo vann. Gabo pa kite anyen, menm chodyè m Gabo vann. Oh. Ebyen se pran w pran, e mele w mele. M pa konn si se kòd lonbrit Gabo koupe avèk bouzen depi Gabo pa jwenn kòb pou l al nan bouzen Gabo mande anraje nan kay la. Men sa w gon fache tout fache sa, e pa pale pou pale ansanm avèk li. Epi sa avè w Gabo konn ale tou, ou pa vin pran pòz inosan la. Lè Gabo ale ou pa mache mal avè l? Ooh mesye! Genlè se pran m pran avèk Gabo se mele m mele, ebyen sa Gabo ap fè menm, sa Gabo konprann li ye menm, pou gon fanm se sa! Ah ou wè bagay la tou, ou wè w pa menm jan ak Gabo, ou wè w konprann ke Gabo se kòb mwen l ap gaspiye. Gabo malonèt! Ou wè bagay la tou? Oh, Gabo son pil fatra! Pou mizè w pase avèk Gabo, Gabo pap bay kabann se ou k fè koukonn ou met kabann ou nan kay ou. Men moun kap pale ou zanmi Gabo omwen ou gon bon sans ou konprann ke Gabo pa moun. Oh Gabo a pa moun oh Gabo a son ranblè Gabo a Gabo a son pen ki ekspire oh lè m antre lakay ou chifonye a li vann li tou. M di w pa gen anyen menm yon dra m te kouche avèk yon kapèt Gabo vann li. Oh Gabo vann tout bagay sa nan kafe. Yè m achte televizyon m pa wè sa la Gabo vann li. Gadon kaka, gadon kaka, gadon kaka, gadon kaka, bouton kaka, bouton kaka. Ah, enben Gabo, Gabo gen move, move edikasyon menn. Epi konnen ou pa konnen sa k pase m la tou, mwen menm. Gabo vann afè w tou? Non. Ou di Gabo, tande, tande, ou di Gabo vann tout bagay yo nèt pou l al nan kafe. Wi, pou l al nan bouzen. Enben mwen menm la, m vann tout sa m gen nèt tou pou m vin kote w. Oh! Vin nan kafe.